Antre nan zanno nan nen. Zanno nan nen se zanno ki pli pòte dan lemond apre zanno nan zòrèy. Zanno nan nen kapab gen diferant sinifikasyon. Pafwa se pou gen papa w ki tankou w ka pran yon ti fransèz mete l oubyen yon ti amerikèn, se papa l li genyen li pa jwenn papa l, papa l pa pran l, papa l rejte l, epi li ta renmen rejwenn papa l, epi li pèse narin li, men se narin dwat lan l ap pèse. La ou kapab wè yon ti blan mete yon zanno nan narin dwat ki vle di se papa l ki rejte l, li bezwen papa l. Nan tan lontan tou, nan tan farawon an Ejip, moun yo te konn mete l pou ran sosyal yo, ou se pitit gwo zouzoun, ou se pitit gwo chèf, ou mete zanno nan nen an. Jiskaprezan gen peyi, depi moun nan fè sa li pran yon grad, w ap wè fi an mete zanno nan nen l. Men ann End, jiskaprezan, zanno nan nen an mete an siy de respè jou maryaj lan. N ap avanse, n ap antre nan gwo bout tonton zanno yo, ki se zanno nan lang. Zanno nan lang lan, An nou pran ansyen tan avan n antre nan tan sa kounya. Lontan, nan tan lontan, zanno nan lang nan te konn mete yon fason pou moun yo kapab kominike avèk dye yo an pi fasil. Nan menm tan sa tou, tout moun pa t gen dwa pèse lang yo. Se moun ki pi rich yo, moun ki pi gwo zouzoun yo ki te kapab pèse lang yo, paske moun sa yo se yo menm ki te kapab jwenn aksè pi fasil pou yo kapab pale avèk dye yo an. Konnya, nan tan sa a, konnya la, nan tan n ap viv lan la a, zanno nan lang gen yon konotasyon seksyèl. Notamman, nou kapab di, w ap chache yon vibe, ou gen yon vibe ou bezwen. Si w jwenn vibe sa, ou p ap refize l. Se sa k fè w ka rive yon kote, lang ou pèse, epi gen òf yo fè w. Ou pa bezwen pè non, se ou ki te pèse. Depi lang ou pèse, w ap jwenn anpil òf. Kidonk, avan w pèse lang ou, konnen ou prè pou òf. Konnen se òf w ap chache. Konnen gen bagay ou ka fè. Konnen gen plezi ou ka bay. Se sa k fè, lè w pèse lang ou, ou pa ka nan fache lè w rive yon kote ou wè yon gason parèt sou ou dirèk, li di w nenpòt bagay. Lòt sans zanno nan lang lan li menm li genyen, lang ou kapab pèse epi lè fini, yon moun pè w, paske zanno nan lang lan li menm, li vle di ou, nan sans ou kriyèl, ou kapab ou rèd, ou pa pè, paske pèse lang gen anpil doulè. Anpil moun lè l fè sa, gen moun lè l fè sa se pou l moutre w ak ki moun w annafè. Si m kapab pran doulè sa, m pa kwè se avè w m pa ka fè fas. Sa se dezyèm sans zanno nan lang lan genyen. Yon moun ou wè ki pèse lang li, li kapab vle di w m ap chache yon vibe, m ap chache yon plezi, m pa pè, se plezi m renmen. Men konsa tou gen moun tou ki vle di w, si w annafè avè m, ou te ka annafè avèk Lisifè tou. Konnya n ap antre nan zanno.